jodi a, sèl chans nou, se livre peyi a bay Kris. Sèl chans nou se le travail. Travailler sans cesse. Sèl chans nou se konbit, met tèt ansanm, fè bank pa nou. Nou twò salòp pou n ap met kòb bay yon pakèt malpwòpte pou n fè 5 èdtan nan yon liy pou n al retire 50 dola ameriken. Fè bank pa nou. Menm ki gen dwa enpòte. Poukisa se pa sa nou wè tan pou n kole nan bounda Jezi? Poukisa n pa fè biznis ansanm nou pa kreye? Paske yo elve nou a yon sèl fraz, Malheur à l'homme qui se confie dans l'homme. Chacun pour soi, Dieu pour tous. Epi men divizyon an. Ou mèt gen 60 an, ou mèt byen a nèg la depi 50 an, w ap fè gang, bwè tafya, al nan bouzen. Men le jou w deside fè yon biznis avè l, ou pa gen zanmi ankò. Madam, mesye, m espere nou tande trè byen sa k ap di nan videyo sa a la. Swiv avèk anpil atansyon, paske videyo sa a atire atansyon m, siman l ap atire atansyon nou tou, e mwen pral kòmante l avèk nou. E avèk tout respè ke m gen pou nou, m ap envite nou swiv videyo sa a avèk anpil, anpil atansyon, epi pa kite okenn mo deranje w tande sa k ap di an pito, paske se kreyòl k ap pale nan videyo sa a. Ok, m espere ke ou swiv avèk anpil atansyon, paske nou pral fè kòmantè nan videyo sa a. M panse ke se kreyòl ayisyen k ap pale. Tout sa k ap di yo la, madam, mesye, se bagay nou tande deja, se bagay nou konnen deja. Ann swiv videyo sa a avèk anpil atansyon. Non pa m se Elmuller Janvier, m ap tounen pou kòmantè. Jodi a, sèl chans nou, se livre peyi a bay Kris. Sèl chans nou se le travail. Travailler sans cesse. Sèl chans nou se konbit, met tèt ansanm, fè bank pa nou. Nou twò salòp pou n ap met kòb bay yon pakèt malpwòpte pou n fè 5 èdtan nan yon liy pou n al retire 50 dola ameriken. Fè bank pa nou. Lè yon nèg nan yon zòn, tan pou 40 nèg pa al pran kòb pou l al Chili, konstwi yon bagay. Ke dyaspora met grenn nan bounda l, l antre l vin fè biznis. Mèsi, y ap kidnape li. L ap kidnape tou. Jan yo fè gang nou ka fè gang tou, nou twò salòp, nou twò lach. Jounen jodi a se Desalin ki te mouri pou bon peyi, se pa milat, se pa arab, se pa larakay arab. Fò nou met grenn nan bounda nou tou. Poukisa yo pa kidnape timoun lise fransè, timoun yon school? Poukisa e pitit malerèz y ap kidnape? Poukisa gang yo pa janm monte al kidnape yon Mezon Brant, yon Matisèn, yon Apèd, yon Bidyo? Yo pa ka kidnape moun k ap ba yo zam. Donk jounen jodi a ou gon peyi ki livre a rapas, ou gon malpwòpte k rele tèt li direktè DGI, direktè ladwàn ki fout tout moun a kòb franchiz. M kite w lage l san filtè. Wi. Tout milat gen franchiz. Ou menm lè w antre yon ti machin la, oubyen lè w vle fè yon biznis la, yo rele patwon an, yo di men nèg la antre a diri, l antre a fè, epi yo kondane diri w la pou l pa janm soti, se sèl yo menm ki gen dwa enpòte. Poukisa se pa sa nou wè tan pou n kole nan bounda Jezi? Poukisa n pa fè biznis ansanm, nou pa kreye? Paske yo elve nou a yon sèl fraz, Malheur à l'homme qui se confie dans l'homme. Chacun pour soi, Dieu pour tous. Epi men divizyon an. Ou mèt gen 60 an, ou mèt byen a nèg la depi 50 an, w ap fè gang, bwè tafya, al nan bouzen. Men le jou w deside fè yon biznis avè l, ou pa gen zanmi ankò. Bonjou, bonswa tout moun. Mwen espere ke nou anfòm. Mèsi pou fidelite nou avèk atansyon nou. Mèsi paske nou toujou pataje videyo yo. Mèsi paske w ap abòne nan moman an si w poko abòne. Mèsi paske w ap kite yon like sou videyo sa. Mèsi tou paske w ap kòmante e m ap kontan reponn kòmantè w la. Pa bliye, m ap di w mèsi spesyalman paske w pataje videyo sa yo avèk yon lòt moun. Du fond du cœur, mwen di w mèsi anpil paske w ede anpil nan travay n ap fè a. Jodi a, jan n tande l nan videyo sa a, madanm mesye, jan nou wè Bilolo Kongo, s on ougan, madanm mesye, li menm li pale nan videyo sa a, donk m estime ke li gen rezon li, madanm mesye, e ke mwen deside kòmante videyo sa a avèk nou. Se yon plezi pou mwen pou m la avèk nou, lè nou gade sitiyasyon peyi Dayiti, lè nou gade tout sa k ap pase nan peyi Dayiti, lè nou konnen nou eseye tout bagay deja, anyen pa mache, Nou tante tout sa n konnen ki te kapab pèmèt peyi sa rale yon souf, men nou pa mache. Nou sonje ki batay zansèt yo te fè pou libere peyi sa anba zong blan. Nou sonje ki batay zansèt yo te fè pou pèmèt peyi sa li menm li vin endepandan, pou te ba nou libète ke nou genyen jounen jodi an. Donk, ann mete tout bagay sa an liy de kont, panse ke Bilolo li menm li gen rezon pa rapò avèk sa l di a. Ok, tou kòm si w te mete yon pastè anfas Bilolo, li genyen repons ke li t ap bay. Se vrè ke pastè a ta pral di w wi, se remèt peyi a bay Bondye. Nou konnen Bondye, li sou tèt tout bagay, ok. Bondye pa gen asòti de la, se li menm ki kòmande tout bagay. Men ougan, li konnen, donk, egzistans Bondye, egzistans Jezi Kris, li konnen pouvwa moun sa yo, pa gen anyen ke yo pa kapab fè. Sèt, men, m panse ke ougan an la, li pale nan yon kontèks ki plis pratik pa rapò a jan n konnen ke Ayisyen tout bagay li, ann lage l bay Bondye, ann lage l sou kont Jezi Kris. Donk, m panse ke ougan an, li wè pli lwen ke sa. Ok, nou tande l ap di w, m espere ke avèk tout respè ke m gen pou nou, ke mo ki repete nan videyo an, li pa deranje nou, ok. Mwen mande nou ekskiz si mo yo deranje nou, men mwen te vle lage l san filtè jan l ye a, madam, mesye. An reyalite, se sa peyi Dayiti ye jounen jodi a. Ou dwe mete w an vagabon pou konbat an vagabon. Ou dwe mete w an sanzave pou konbat ak sanzave. Ou dwe mete w an moun de byen pou pale avèk moun de byen, madam, mesye. M panse ke se sa peyi Dayiti manke jounen jodi a. Donk, m panse ke Bilolo Kongo li s on moun ki byen konprann reyalite peyi Dayiti e ki pa pè di sa k ap pase an Ayiti nan moman an la a, ok. Tout moun ap rele anmwe pou kidnapin, kidnapin pa sispann, yo gen moun yo pran, yo gen moun madam mesye ke yo pa janm touche, an reyalite jan w tande l la. Donk, ann pran yon bagay ki senp vre ke Bilolo touche la a madam mesye. Kòman, kòman yon moun santi w, ou pran kòb ou, ou depoze l labank, ok, ou depoze l labank, non sèlman pou yon pakèt tan, ou pèdi yon pakèt tan pou al depoze kòb la nan liy, e lè pou al pran kòb la ankò, madam, mesye, 50 dola ameriken pa egzanp, ou pèdi 5 èdtan nan liy. Boujwa yo, biznisman yo, yo konnen tan presye pou yo, ok? Yo konnen tan presye pou yo. Donk poukisa yo oblije fè w ap pèdi tan nan yon liy pou retire yon kòb, ok? Jodi an la, bagay yo modènize, ok? Ou pa bezwen ap pèdi yon pakèt tan nan liy pou ke ou pran 50 dola ameriken. Sa depan de sòm nan, ok? M dakò, ou ka pran liy, sa depan de sòm nan, kantite moun ki genyen nan bank lan, ok? Men, an reyalite, sa w tande Bilolo di a, donk sa, li pa admisib nan syèk nou ye jodi an. Donk, ofèt, mesye sa, li byen konprann reyalite peyi Dayiti e l eksplike gen yon divizyon nan mitan nou e divizyon sa li o pwofi de yon gwoup. Ok? M pa kwè ke gon bagay ke Bilolo di la ke yon moun k ap analize, ke yon moun k ap reflechi pa ka rive konprann. Donk si nou vle frennen kidnapin nan, si nou vle fini ak pwoblèm ensekirite a, si nou vle fini ak pwoblèm yon ti gwoup ap pwofite de peyi a, donk nou konn kote pou nou ale, nou konn kisa pou nou fè, ok. Misye vle fè konprann ke peyi a, li nan men yon ti gwoup, se yon ti gwoup k ap manipile peyi a, se yon peyi a tankou gen yon rimòt kontwòl e rimòt kontwòl sa a li nan men yon gwoup, ok. Se yo ki kreye. M pa vle leve pèsonn kont gwoup sa a, men an reyalite peyi Dayiti bezwen sa ou tande e Bilolo di la a, madam, mesye. Nou tande tout sa yo deja. Nou tande ke gen yon ekip moun ki gen franchiz. Nou konnen ke se yon gwoup moun k ap fè kidnapin nan. Nou konnen yo trè byen. Menm Jovenel Moïse di l. Ok, kidnapin nan se yon bagay, yon gwoup ki fè l pou destabilize peyi a. Donk nou konnen l trè byen. E an reyalite, lè misye di w poukisa yo pa kidnape yon pitit boujwa, yon timoun lise fransè, men l site non yo, nou tande yo trè byen. Poukisa kategori de moun sa yo pa janm tande yo pran yon timoun yo, malgre kidnapin, malgre nou konnen genyen nan yo ki gen timoun yo an Ayiti. Donk li endekse yon seri de moun, daprè li menm, ki ap bay zam a bandi yo, ki ap bay zam a yon seri de nèg pou yo fè kidnapin, pou yo... Ha! Sitiyasyon peyi Dayiti, li vrèman grav, paske, donk, li lè pou nou reveye nou Ayisyen. Sispann endekse yon prezidan. Sispann endekse yon klas politik. Ok, pou nou wè ki vrè pwoblèm peyi a. Ok, pa kouri kite peyi a, ann wè kisa peyi a bezwen, kisa k pa mache, kisa k ka chanje nan peyi a pou ke nou menm nou mete gason ak fanm sou nou pou ke peyi sa mache. Ofèt, madanm, mesye, se sa m te vle kòmante avèk nou jodi an. M panse ke nou byen konprann sa ki di nan videyo sa a. Non pa m se Elmuler Janvier. N ap kwaze tout swit nan yon pwochèn videyo. Mwen renmen nou anpil. Bizou pou medam yo, papach pou mesye yo. Tchaw tchaw!